fè yon ti kanpe p ap deranje, paske nou rive. Se vre n ap mande w mache cha a, men la a nou rive nan va a. Nou te di w nan va nou prale. La nou rive nan va a. Nou se Va Dayiti. Jan nou tout konnen nan jou ki sot pase yo la a, Master Brain ansanm avèk Mechans-T gen yon ti rale mennen vini, yon ti bif ki pete antre yo de a. Yo toulede wè lòt, Master Brain wè Mechans-T, Mechans-T wè Master Brain. Yo menm di Mendel te la. Ok, apre ti rale mennen vini sa a, Topson li menm li te pran telefòn li, li fè yon pòs kote l te di Master Brain pou l mande Rapstep la padon. Tout fanatik Rapstep yo, li dwe mande yo padon. Master Brain te rete nan silans li. Men daprè yon pwojè Master Brain ap travay la, li soti yon ti pati ladan, tout moun ka gentan wè se ansanm avèk Topson l ap pale, se Topson li fè repons. Mwen pa di se sa l ye egzakteman, men li sanble sa. E nou genyen Phyllisia Ross, madam sa a ki fè yon pòs kote l ap jwe batri e l ap chante mizik, li chante ansanm avèk Enposib la. Mizik ke li featuring sou li sou albòm Kama Sutra. Se de tout sa mwen pral pale nou nan videyo sa. Banm kite nou enjoy entwodiksyon chanèl la epi m ap tounen. Byenvini sou Va Dayiti. Va Dayiti, platfòm moman an, platfòm tout atis yo. Se la w ap jwenn enfòmasyon sou tout atis yo. Nou se Va. Nou se Va Dayiti. Swiv Va a tout kote. Va a sou Instagram, Va a sou YouTube, Va a sou Twitter, Va a sou Facebook. Jan m te di nou an, Master Brain li menm ki gen pwojè l li pral soti, l ap travay sou li. Li fè pòs sa a jodi a. Ban m fè nou viv kote l t ap enjoy pwojè a nan stidyo epi m ap tounen. Paske w pa nan team mwen an, e sak fè w pa janm feel mwen an, sak fè w ta vle kill mwen an, poutèt ou pa nan deal mwen an, ou vle kopye stil mwen an, domaj ou pa nan liy mwen an, e gen youn konsa m pa wè, sa e pa kostim mwen an, fò w tande jan m danje nigga, ban m antre m anjandre nigga, san kanpe m konfwonte w nigga, pi w tande dan w tonbe nigga, w an pwogrè tèt anfle nigga, fòkè twò danble nigga, sèl master best rapè sou latè, si w pa kwè mande nigga, chak rapè m pase lòd. Se master a vo zòd. Yo tout fè banm dezòd. Dayè manajè m chaje kòb. Bon, si w wè jan m fè vès la, m antre nan Melody Records. Tap, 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 poum, poum, epi m di volume epizòd. Jan m te di nou an, mwen tounen. E se konsa Master Brain li menm li t ap enjoy mizik li an anndan stidyo a. E nan mizik sa a, li big up Epizòd. E m ap fè nou viv tou kote demwazèl sa a li t ap jwe batri trè byen sou mizik li feat avèk Enposib la, Phyllisia Ross. Ann enjoy li. E se konsa sa te pase, nou byen enjoy li e nou konnen la a se Va. Depi yon bagay pase n ap konnen. Toujou rete konekte ansanm avèk Va, pataje videyo Va epi tout moun nan Va. Di chofè a pou mwen mache cha a paske n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw, n ap ale.